Nations Unies, Nations Unies, dans l'Orient, ouais, peut-être, du sol soyons seuls maîtres, marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres, marchons, marchons, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Nou rive a, nou lanse a Wanament nan depatman Nòdès e aprè ki pral kontamine tout rès peyi a. Donk sou baz sa a, nan non pa m kòm kòdonatè kominal Wanament, mwen di nou tout ankò yon lòt fwa byenveni e bòn patisipasyon a vous tous. Nou remèsye kòlèg ki soti nan diferan komin nan depatman Nòdès. Nou reyini jodi a nan dat 20 jen 2026 nan sousi pou nou kapab fè premye lansman ofisyèl nou mouvman Louvri Je e Klere Lespri. Se yon mouvman ki pran nesans nan ane sa menm, nan patikilyèman nan mwa fevriye. E mouvman sa pran nesans, e m ap di nou onètman, trayizon fè mal, men li louvri zye. Nou pa la kòm yon mouvman de presyon, de revanch, men se yon mouvman doryantasyon pou kapab pran avni politik depatman Nòdès an men. Nou konstate anpil neglijans, lidè nou yo pa asime rèsponsabilite yo, yo pa angaje yo nan batay peyi sa a e nan batay depatman sa a, ki pèmèt ke genyen yon to densekirite, grangou e ot. Sa fè nou tèlman soufri e nou travay di pou n konstwi peyi sa a nan nivo pou l ta ye ki ta dwe satisfè popilasyon an, men lidè nou yo anpil fwa yo aji avèk mechanste, yo pa fè travay yo gen pou yo fè pou yo kapab rann popilasyon sa a viv on myezèt. E se sa k fè nou lè militan angaje ki soti nan diferant komin nan depatman Nòdès, nou deside mete kanpe mouvman e sa a sou pye MLJ, ki se Mouvman Louvri Je, Klere Lespri, pou n kapab reoryante bagay la e fè sa yo te gen pou fè yo pa fè l, e nou pral fè l. E nou pral fè l pou nou montre yo, pou nou bay yon siyal, pou n di ke gen dèzòm angaje e rèsponsab ki konsyan de sitiyasyon peyi sa a, ki konsyan de depatman sa a k ap soufri, e nou pa ka kite depatman ap soufri ale konsa pou l ale pire, fòk gon lòt bagay ki fèt, e se sa k fè tout moun sa yo, yo rasanble la jodi a isi nan Fondasyon Gelin a Wanament, nan lokal sa a, pou n mete vwa nou, fòs nou, konsyans nou ansanm pou n fè yon lòt bagay. E fòk li fèt, li sipoze fèt, e l ap fèt avèk rigè, paske nou angaje nou pou gon lòt klas politik nan depatman Nòdès e pou n bay yon siyal a kominote nasyonal la e entènasyonal pou n di nou se moun, nou sipoze viv tankou moun, nou pa dwe viv tankou bèt, nou pa sipoze san nou ap koule trennen atè tankou bèt, fòk nou viv lavi nou nou dwe viv la nòmalman, e politik s on zouti e s on fil kondiktè pou kapab oryante e devlope lavi moun e lavi kominote a. Kisa ki pouse nou pran inisyativ pou n mete kanpe yon mouvman konsa sou pye? Inisyativ sa a, nou konsyan. Nou kòm lidè, nou mennen anpil moun mache dèyè pati politik e mache dèyè anpil lòt lidè politik e ki fè nou anpil fo pwomès, ki di nou men sa y ap fè, men sa y ap fè. E se pa bagay ke nou mande pou yo ban nou manje pou plen vant nou, men nou mande yo pou yo kapab travay pou devlope kominote kote n ap viv la, men yo pa fè l. E nou estime tou, nou menm, nou li, non sèlman nou li lwa a, men nou konn sa lespri lwa a di, nou di nou kapab tou, vers la prise du pouvoir, pou nou kapab satisfè popilasyon an k ap soufri, e tout moun k ap swiv nou yo kòm manm nan popilasyon an, yo soufri. Nou santi nou wont de yo, e se sa k fè nou pran angajman sa pou n fè mouvman louvri je, pou n non sèlman louvri je kominote a, men travay tou pou nou bay yon lòt avni politik nan depatman sa. Se pa yon mouvman ki la pou bare lawout yon seri de moun, yon seri de politisyen. E se sa k fè nan kòmansman m te di w nou pa vin fè revanch, men nou vin travay an komen akò, de manyè konsète, pou nou kapab bay yon lòt oryantasyon politik ki garanti avni kominote sa a. E se sa k fè, tout lòt moun ki te la, nou pa vin bare w, men w p ap ka pran pye tou, paske je nou louvri, lespri nou klere. Fòs de presyon, se pa mo. Wi, nou se yon fòs de presyon pou nou bouste lidè yo, angaje yo, men nou menm tou, n ap enplike valableman nan batay la pou pèmèt ke avni sa n ap pale de li, avni politik n ap pale de li a, li reyèl e konkrè. Nòmalman, m te di w ke nou la vè la prise du pouvoir. Pami nou, gen de kad, gen de militan angaje e ki gen kapasite. Nou abitye ba moun pouvwa, nou ka pran pouvwa tou pou n fè travay kominote a. Sa k fòs nou? Fòs nou, se popilasyon, kominote a ki avèk nou. E yo tout yo viktim, yo konsyan, e menm jan nou konsyan, yo konsyan, nou mete ansanm, nou konsète, nou di. On siyal pou n di tout nèg aranje kò w, nou sou teren an, nou vin batay, e fòk sa k ap fèt la, li fèt.